Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. 2 Timothée 3, versets 16 et 17. Nou salye w e nou di w byenveni sou chanèl YouTube Lekòl e Legliz Beckett. Se toujou votre serviteur, à savoir Dorcely Nesly, e anpil moun abitye avèk non sa a, e anpil moun tou rekonèt sèvitè sa a sou non Patrick. Nou salye w e nou di w byenveni sou chanèl YouTube sa. E n ap mande w silvouplè e abòne avèk nou epi pataje videyo yo e ban nou love la epi kòmante. Se enpòtan pou pataje videyo epi abòne epi pèmèt ke yon zanmi, yon frè, yon sè, yon fanmi kèlkonk li abòne tou afin ke levanjil kapab rive pi lwen e ale pi lwen pou ke nou kapab chèche konvenk lemond, fè ke lemond soti nan fènwa ke li ye, paske nous sommes à l'abri du temps. Christ n'est pas loin. E sa vle di ke Jezi Kris li prèske pou retounen nan glwa li, vini chèche legliz, e se si legliz inivèsèl, les chrétiens e ki seront sauvés. Se ke moun k ap fè pati legliz inivèsèl, se moun k ap genyen pou sove yo, e se si se pa nan yon sèl nasyon, yon sèl peyi, yon sèl pèp, men se dans le monde ke legliz inivèsèl li va konpoze e li va pran resous li dans les églises locales. Se toujou sèvitè w, Dorcely, ki toujou la avè w e pou pataje levanjil pawòl Bondye avè w. E nou te pwomèt ou pou nou kontinye avèk etid Daniel la, men se pa le ka. E pou videyo sa a, se nan lòt videyo n ap prepare yon etid pou ou, pou nou kapab kontinye avèk liv Daniel la, e ki enpòtan pou nou menm. Men, pandan ke n ap fè videyo sa a, nou prale pataje yon bagay avè w. E se si l ap enpòtan, lòske videyo sa ou va koute l, ou menm tou, pou pote kòmantè ou, epi pou pote sijesyon ou, l ap enpòtan e pou nou menm. Paske pou ki rezon nou remake legliz e nwa yo sitou, oubyen legliz ayisyen yo, yo vrèman, yo pòv. Yo pòv, nou kapab di vrèman yo pòv, men nou trè relijye an menm tan. Men pandan ke nou vrèman pòv, nou kapab di. Èske espirityèlman nou pa pòv? Wi. Èske materyèlman nou pa pòv? Ekstrèmman wi. Legliz ayisyen yo sitou, lèzegliz nwa, yo pòv, espesyalman nou lèzayisyen. Pou ki rezon nou di sa? Se paske nos lidè, se ke lidè nou yo, yo ban nou levanjil, se vre, yo pèmèt nou jwenn levanjil, y ap ban nou levanjil, men kisa nou wè? Nou wè ke anndan legliz e ayisyen yo sitou, se lè lidè oubyen le responsab prensipal, se sèlman yo menm ki toujou omwen gen yon posiblite andedan asanble sa a. Pou ki rezon se sèl pastè a oubyen yon moun ki pwòch pastè a oubyen yon moun oubyen de moun ki omwen genyen posiblite mwayen minim ekonomik. Men poukisa kretyen yo, yo vrèman yo pòv? Poukisa ke tout manm legliz la yo parèt pòv? A, petèt omwen ki pa menm 1% gen kèlke moun ki plizoumwen. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Paske nou pral detaye sa, e nou kapab di legliz yo, menm jan Jezi Kris te di sa, se ke yo ranpli avèk mèsenè. Kisa ki yon mèsenè? Yon mèsenè, se pa yon moun non ki leve konsi abandone legliz la. Bon, nou pral omwen dechifre mèsenè a pou ou menm. Nan kèlke segond, n ap retounen pou nou kapab pale avè w. Nou de retou e nou pral la e nou pap dire avèk videyo a. N ap fè l kèlke minit paske nou deja e 10 minit e pral ekoule. Men ban m di nou byen. Poukisa ke legliz nwa yo, sitou legliz ayisyen yo, e se omwen lidè yo oubyen kèlke manm, kèlke grenn manm nan asanble a, nou kapab di ke e ki genyen yon posiblite a manje, epi majorite moun yo, e yo vrèman, moun yo, mwayen ekonomik yo ba. Poukisa nou konsa? Epi pandan ke e pastè yo, dirijan yo, pa janm poze kesyon, yo pa janm nou kapab di ke trete de sijè sou zafè sa a, sou zafè ekonomik anndan legliz yo? Poukisa ke responsab yo, yo ap ankouraje moun yo pote dim, pote ofrann, pote don, pote bagay vin nan legliz la, pou fè legliz Bondye a mache byen, men yo pa janm wè tou legliz la e li pòv. Non sèlman espirityèlman, paske jounen jodi a la, ban m di w byen, èske nou chonje Pyè avèk Jan, lòske yo te rive nan tanp lan, yo te jwenn yon nèg ki t ap mande, li pa t ka mache, men li te toujou nan pòt la, epi y ap mande chak jou, epi lèfini, w ap wè jounen jodi a ke gen anpil moun ki pran pretèks sa a, poukisa ke se nan legliz katolik ke moun yo toujou ap mande. Ban m di w byen, ban m di w byen, se pa t yon bagay non, ke Bondye Jezi Kris te tolere non, Labib pa janm tolere sa non. Enben, apòt Pyè e Jan, lòske yo te rive nan pòt la, nan tanp lan, yo te jwenn nonm nan ki te brate, ki pa t ka mache, t ap mande, yo di, jounen jodi a, nou pral retire w nan zafè mandyan. Yo pral retire w, e sesi, yo pral retire ou, epi pou yo fè w soti nan mandyan. Kisa ke Pyè avèk Jan te di, te di nonm nan? Yo di, ou konn sa k pase? Apati de jodi a, w ap soti nan enfimite a, epi w ap soti nan mandyan an. Poukisa? Enfimite a, li te pèmèt ke, li te pèmèt ke, nèg ki te malad la, li pa t ka travay. E li pa t ka menm bay Bondye glwa. Men lè ou Pyè e Jan, yo di ke nou pa genyen anyen pou n ba ou, men mesye a te panse ke jodi a l ap jwenn yon kichòy, lèske mesye yo avanse sou li. Epi, kè l te kòmanse kontan. Se petèt ke li te pral jwenn yon kichòy, li pral jwenn kèlke grenn dola oubyen lajan ki te sèvi alepòk la. Epi, kè l te ka ouvri. Men Pyè e Jan di, bon, nou pa gen ni lajan ni lò pou n ba ou. Imajine w ap mande, ou enfim, ou tande ke gen de moun ki vin avanse sou ou, apre w tande yo fè yon deklarasyon, yo pa gen ni lò ni lajan pou yo ba ou. Ou kòmanse, sòt espwa w te genyen an, kè w kòmanse kase. Men, an retou, Pyè e Jan di mesye a, brate a, malad la, enfim nan, leve kanpe, o non de Jezi. Leve w mache o non de Jezi. Ou konnen ke sa te plis ke yon richès ke lò e lajan e dyaman. Paske lasante se pi gwo richès ke lòm kapab posede nan kò fizik ou. Nan kò fizik ou, lasante se pi gwo richès. Nonm nan te leve, e se si Pyè a Jan te bay men, tout kwoki, tout vye pye k te kwokiye k pa t ka mache, epi yo kanpe, Lespri de Dye antre nan yo, lafòs di Toupwisan, e lafòs di Chekina te antre nan nonm nan, se ke nan tout vye kwoki yo, ke jenou yo dekwokiye, epi yo vin, cheviy yo drese, yo vin gen fòs. Pouvwa Senyè a. Epi, nonm nan te kanpe l mache, wi. Li tèlman te kanpe l te mache, li t ap bay Bondye glwa nan tanp lan. E se si tout moun te etone. Ou konnen sa k pase? Lidè nan tanp lan alepòk, yo te kont Pyè e Jan, wi, pou gerizon sa l te fè a. Pandan se de relijye. Enben, m ap di w byen. Nous avons beaucoup de religieux, beaucoup de mercenaires de nos jours anndan asanble nou yo. W ap jwenn ke se bagay rityèl k ap fèt anndan asanble yo. Lontan yo te konn akize legliz e advantis, e eskize nou, bon, mi advantis, mi katolik. Men jounen jodi a se tout asanble yo k ap fè l, ap fè bagay rityèl sa yo. Kisa yo ye? Nèg yo gen de pratik y ap fè anndan legliz, epi bagay ke Labib mande pou yo fè, yo pa fè. Ban m di w byen, yon pastè jounen jodi a ki tounen yon pastè vedèt, se apwentman pou pran pou jwenn li, alòske Labib mande ke fòk ke pastè sa a, li envesti nan moun, men se pa moun ki pou envesti nan li. Kisa Jezi Kris di nan Jan 10? Je suis la porte, si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Et il entrera, et il sortira, et il trouvera des pâturages. Nan vèsè 11, li di ke je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Men li di nan vèsè 12, mais le mercenaire qui n'est pas le berger et à qui n'appartiennent pas les brebis, voit venir le loup, abandonner les brebis et prend la fuite, et le loup les ravit et les disperse, en parlant de brebi yo. Le mercenaire s'enfuit parce qu'il est mercenaire et qu'il ne se met point en peine des brebis. Je suis le bon berger. Je connais mes brebis et elles me connaissent. Écoutez bien. Jounen jodi a, m ap di nou sa byen. Mwen menm, m se yon dirijan legliz. M se yon dirijan legliz. Men m ap di nou sa byen. Legliz de nos jours, li chaje avèk mèsenè k ap regle pwòp zafè yo. E se si yo pran avantaj sou malere yo anndan asanble yo pou yo akipile richès yo. Yo swadizan montre w ke y ap fè, y ap fè ke sa k rele lonòm. Oubyen yo renmen malere, yo renmen pòv. Y ap mande sou non legliz, y ap mande sou non malere, sou non pòv. Alòske legliz pa ta dwe gen pòv. Bondye pa kreye nou pou nou pòv. Bondye pa kreye nou pou nou mande. Paske, kisa Labib di? Ou pa janm wè kote yon pitit Bondye ap mande lacharite, e poukisa ke anndan legliz, menm mèsenè sa yo, pastè sa yo ki di ke yo se pastè pou envesti nan brebi yo, se kisa yo, se bèje ke yo ye. Se yo ki dwe envesti tan yo pou yo pran swen bèje yo, twoupo yo. Men yo ap akapile richès yo sou do twoupo yo, bèje, e brebi yo, antanke bèje. Yo asèpte anndan legliz dwe gen pòv e mandyan, malere, pou yo toujou mande sou non yo, pou yo ka akapile richès yo. Men yo pa ankouraje, yo pa trete de sijè anndan legliz la pou moutre moun yo kòman pou yo soti anba povrete sa a. Anpi pandan ke y ap ankouraje moun yo pou yo bay dim, pou yo bay don, pou yo bay ofrann. E se si, pou yo bay tout sa ke yo genyen. O, mete Bondye a leprèv. Wi, nou dwe mete Bondye a leprèv. Men se pa nan sans mèsenè sa ap fè sa anndan legliz. Jounen jodi a, anndan legliz chaje mèsenè. Plen mèsenè. Ou wè se pastè yo, se yo sèl. M konn tande gen de nèg k ap di ke poukisa se sèl pastè advantis yo sèlman ki touche, anpi lòt nèg k ap travay yo pa touche. Men se menm bagay ki gen nan lòt relijyon yo, nan legliz batis yo, nan legliz de Dye yo. Se menm bagay. Wa konprann ke pandan ke nèg la isi Ozetazini, yo gen legliz an Ayiti, epi yo gen chèk k ap depoze sou akawont yo oubyen mete yon kote pou yo. Kisa yo fè? Ki travay yo fè? Alòske Labib di sa, se yon moun ki travay an plen tan nan asanble a ki dwe touche. Pandan ke nèg la met nan tèt li, l ap chèche gen anpil legliz. Pou yo ka rele l bishop. Pou yo ka rele l gwo bishop. Se ke li chaje legliz. Èske nou konprann? Sa yo se de mèsenè ke yo ye. Mèsenè sa yo, fòk ke gon revolisyon anndan legliz. Fòk gon refòm ki plis ke refòm Martin Luther a lepòk. Ki te ekri 95 tèz. Men m kwè 80 015 tèz pa ta pase jounen jodi a. Paske twòp vavòt anndan legliz. Twòp vakabon anndan legliz k ap dirije legliz. Y ap regle pwòp zafè yo sou do malere. Gade, y ap mande sou do malere. Yo admèt wi gen pòv. Yo renmen pòv, yo renmen malere. Legliz pa dwe gen pòv. Yon moun k ap sèvi Bondye pa dwe pòv ni malere. Poukisa nèg yo aksepte genyen l? Poukisa yo aksepte pou gen malere avèk pòv anndan legliz? Y ap chèche misyon blan. Nèg yo kolonize levanjil Kris la. Menm Kris ki te sou latè pa t janm ansènye disip yo pou yo te genyen yon misyon ki pou odesi de legliz. Jounen jodi a, ou jwenn legliz, sitou nwa yo, y ap chèche kote pou yo jwenn misyon blan. M sonje ke gen yon frè ki t ansanm avè nou nan legliz Benkèt la, epi li di, oh, bon, nèg la nan peyi etranje, li pa chèche misyon blan pou legliz la byen mache. Se ke nan tèt yo, se misyon blan, se blan k ka fè yon legliz mache, yo bliye si se pouvwa Sentespri Bondye ka fè. E kisa ke Labib di? Labib di ke se Lespri Bondye, Jezi Kris di, m prale, m ap kite yon konsolatè. E se konsolatè sa a ki la, ki pou fè legliz la mache, ki pou ansènye legliz la, ki pou ansènye fidèl yo, ki pou ansènye predikatè yo, responsab yo, pou fè legliz la mache nan tout entegralite l. Gade, m ap di nou byen. Mwen menm, m se yon responsab. Men m ap di nou sa byen. An nou kòmanse nou menm k anndan legliz. Pou nou pa tounen de flatè pastè, predikatè yo anndan legliz. Pou nou fè legliz Bondye a vin tounen yon sòt de, yon legliz mandyan, yon legliz de povrete, yon legliz kote ke se sèl moun k an tèt yo, menm jan ke sakrifikatè yo t ap fè l kounye a, se menm jan pastè y ap fè l, dirijan y ap fè l kounye a la. Nèg yo pran pòz sakrifikatè yo, se yo pou resevwa priyè, se yo pou resevwa tout bagay, se yo k ap chèche lonòm pou konsi pou malere, pou pòv anndan legliz. Men legliz pa dwe gen pòv. Si Labib di ke li poko janm wè kote yon sèvitè Bondye ap mande lacharite, men poukisa ke responsab yo di ke legliz gen pòv, legliz gen malere? M ap di byen, ere moun ki malere an espri, pa an materyèl. Paske Bondye kreye nou pou nou rich. Bondye pa kreye pèsòn malere. Se vre, le peche vin dan le mond, pèmèt ke tout bagay yo vire tèt anba. Men Bondye ban nou konesans. Poukisa legliz nwa yo ap chèche blan, met anndan legliz, ap kolonize levanjil pawòl Bondye a? Fè okipe, imajine w wi, levanjil vin okipe pa blan. Akoz legliz nwa, sitou ayisyen ap chèche misyon. W ap wè an Afrik se menm bagay la. Ban m di nou byen. Sa yo, ou p ap jwenn yon responsab k ap pale de yo. Pase pou ki rezon, yo menm, li nan avantaj yo. Depi ke yo jwenn misyon, li nan avantaj fanmi yo. Yo jwenn misyon, se yo k ap siyen, se yo k ap pran, se yo k ap bay pot ale. Ban m di nou byen, il fo ke nou reveye. M konnen li pa fasil. Sa fè w ap wè ke chanèl YouTube sa a, li pa gen anpil moun ki abòne nou. Ou konn pou ki rezon? Menm moun w ap retire, w ap mete nan limyè, w ap chèche pou mete yo nan limyè a, se yo ankò yo kite pay bouche je yo, yo kite fanatik bouche je yo, yo kite ke, konsi ke yo twouble, paske yo twò fanatik, men yo pa vle fanatik verite pawòl Bondye. Gade, fòk gen yon refòm ki fèt. Twòp mèsenè ap dirije legliz jounen jodi a. W ap wè ke anpil medam yo, yo antre nan sistèm sa, chèche afriken, chèche blan, yo kounye a legliz ap konstwi toupatou sou non misyon, sesi sela ba. Poukisa? Y ap pran foto nou, y ap pran videyo nou, y ap vann nou, y ap kolonize levanjil pawòl Bondye a. Tande, An nou sispann kolonize levanjil. An nou sispann fè okipe levanjil pawòl Bondye. Paske Bondye, Jezi Kris se pou sa l te mouri. Paske nèg lontan yo, lè farizyen, lè skrib, lè sadiseyen, lè prèt a lepòk. Nèg sa yo, yo te kolonize levanjil Bondye. Yo te mete pèp la nan fè nwa. Jezi Kris vin mouri. Li di nou ke nou lib pou nou jwenn li dirèkteman. Gade, aji fwa nou. Gade, pa kite yo fè nou fè relijyon. Paske relijyon se povrete l kreye. Relijyon ap fè w pa al travay, relijyon ap fè w ke ti biznis ou te fè a, w ap fèmen l, sèl pou w ap mache nan jèn, nan montay, nan pye bwa, nan twou wòch, toupatou, nan vèy de nwi chak swa, pou w pa travay, ou pa vle aprann. Se sa relijyon fè, relijyon kreye lapovrete. Relijyon se nèg san konprann k ap dirije legliz, san konesans pawòl Bondye, san konesans entèlèktyèl, san konesans ekonomik, san konesans sosyal. Se ke yo fè n ap fè relijyon, batay pou pastè sesit, batay pou pastè sela. Gade, sispann fè relijyon, paske relijyon se povrete l kreye. M swete ke nou konprann nou. Bondye beni nou wi. Ke l fè nou gras. On lè ankò, n ap retounen avèk yon videyo pou nou kapab esplike w byen wòl mèsenè a anndan legliz. Ki wòl li jwe anndan legliz? Se pou kreye povrete, fè relijyon an akapile richès li sou do malere anndan legliz. Paske legliz pa ta dwe gen malere, gen pov. Men jounen jodi a, anpil mèsenè wi, y ap pran pòv, yo gen bon kè, yo renmen malere, yo renmen pòv, epi y ap akapile richès sou do nou. Reveye nou pou nou pote refòm levanjil bezwen an. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Se toujou sèvitè w Rido Zely.